Bonjou, bonswa, kòman nou ye? Mwen espere ke nou anfòm pa la gras de Dye. Se toujou avèk yon vif plèzi pou ke nou kapab pote videyo pou sou chanèl la e videyo ke nou panse k ap enterese w. Nan videyo jodi an nou pral montre w kòman ke ou kapab pataje yon foto, yon videyo kèlkonk bay plis ke 5 moun sou WhatsApp. Nou konnen trè byen WhatsApp li otorize w kapab pataje yon foto, yon videyo kèlkonk bay 5 moun senpleman. Men nan ti videyo sa a nou pral montre w kòman ke ou kapab pataje l a kèlkeswa kantite moun ke ou vle a. Si w deja renmen ide sijè lan, mete yon jèm anba videyo a e abòne avèk chanèl la si toutfwa ou potko abòne. Lè w fin abòne, pa bliye aktive ti klòch notifikasyon an pou YouTube ka notifye w pou fè w konnen ke nou mete yon nouvèl videyo sou chanèl la. E lè w fè sa, ou vrèman ankouraje nou, ou vrèman sipòte nou nan travay ke n ap fè a. Pou ke nou kapab pataje yon foto, yon videyo kèlkonk bay plis ke 5 moun sou WhatsApp, nou pral montre w kòman ke ou kapab fè sa. Men byen avan, n ap monte sou aplikasyon WhatsApp la, n ap montre w kòman ke lè w ap pataje yon foto, yon videyo, WhatsApp otorize w senpleman, ou kapab pataje l avèk 5 moun senpleman. Nou pral monte sou yon gwoup la, nou pral pran yon videyo, pa egzanp videyo sa a la, m ap pataje l bay 5 moun, paske WhatsApp p ap kite m pataje l bay plis ke 5 moun. La m fin, m gentan wè 5 moun nan la, si m al seleksyone yon sizyèm moun, WhatsApp di m vous pouvez partager avec jusqu'à 5 discussions, ki vle di avèk 5 moun senpleman ke ou kapab pataje. Men nou pral montre w kòman ke 3 ti pwen nou wè anlè a, e answit nou pral klike kote ki di nouvelle diffusion. Nou klike sou nouvelle diffusion, n ap seleksyone moun ke n ap voye fichye a, oubyen kèlkeswa sa ke n ap voye ba moun nan. La nou wè m gen 256 moun sou WhatsApp. M kapab voye videyo a oubyen foto a oubyen odyo a bay tout moun sa yo. Lè nou fin seleksyone moun ke n ap voye foto a oubyen videyo a ba l, nou pral klike nan ti flèch sa la, nou klike sou li. Lè nou fin klike sou li la, nou wè l fè se tankou yon gwoup, men se pa yon gwoup ke l ye. Lè w fin voye foto a bay moun nan oubyen videyo a, li pral jwenn moun yo, ebyen separeman, yo pa prale nan yon gwoup. E aprè, si te yon mesaj ke w ap ekri, voye bay 11 moun sa ke nou seleksyone, w ekri mesaj la nòmal. Ok, w ekri mesaj la. Men si se pa yon mesaj ke w ap voye bay 11 moun sa, si yon foto oubyen yon videyo, nou pral klike nan ti ikon sa la, n ap pran yon videyo, nou prale sou galri. Men fòk sa w ap voye bay moun nan li sou galri telefòn ou. Fòk li sou galri telefòn. Pa egzanp, si m ap pran videyo sa, lè m fin klike sou videyo sa la, mwen klike sou videyo sa la, epi m ap klike la pou m voye l bay 11 moun ke m te seleksyone a. Kòm mwen m pa voye sa, se yon tès ke m t ap fè, m t ap montre nou. Nou fin klike la, nou voye l bay 11 moun. Nou wè kòman li trè fasil. Li trè fasil, kèlkeswa kantite moun nan ke w vle voye yon videyo, yon foto, ou kapab voye l. Men lòt fason an, WhatsApp otorize w senpleman se 5 moun ke w kapab voye. Imajine w si w gen yon videyo, ou ta bezwen pataje l avèk 30 moun oubyen 15 moun. Se pa 5 moun ke w ap voye l. W ap fè l plizyè fwa, voye l plizyè fwa, plizyè fwa. Men avèk fason sa ke nou montre w la, li trè fasil pou ke w kapab fè l. Nou di w sa deja, li pa yon gwoup. Ok, li pa yon gwoup. Menm si lè w fini wè li rete konsa tankou yon gwoup, men gen fason ke ou kapab siprime l sou telefòn ou. Ou kapab al siprime l. Ou kapab al siprime l la, ki di supprimer la liste de diffusion. Ou siprime l la. Ok, nou wè, nou deja siprime l. Se konsa ke nou kapab pataje yon foto, yon videyo bay kèlkeswa kantite moun ke nou vle a. Si w renmen videyo sa a, e pataje l avèk tout moun ke w gen sou kontak ou, pou yo kapab benefisye enfòmasyon sa a. Mèsi paske w rete gade videyo a jiska lafen. W ap tande nou ankò nan yon lòt videyo si se volonte Bondye. Tchaw tchaw.